rele sè m nan pou l esplike l tout vi prive m nèt. E Makaya wè depi l esplike vi prive m, m mèt di m mouri. Men krim yon moun ki anpeche w manje, anpeche l kaka wi. Pa gen, pa gen de. Se pou sa menm m rele w, m ap elimine manzè, m ap ba l yon ti manje mezi bouch li. M ap mete l kouche yon kote, paske m pale l. E m te toujou di l sa wi, m te di l le jou ou li ta gen entansyon pou l ta trayi m, epi se la l ap tou mouri. Ah tanpri, men se vre, m p ap travay san lajan non. Ah Makaya, ou ka gen pwoblèm lajan ak kriminèl? Depi misyon m nan fèt jan pou l fèt la, depi w elimine manzè, ou met manzè kouche sou do, ou bay manzè nenpòt 5 katouch nan tèt, nan mitan figi l. Elimine manzè nan mitan figi l, lè fini pran foto, voye ban mwen epi pran kòb. Poukisa w te rele m? Ou pa konnen? M konnen, m konnen w bon sou sa. M konnen w bon sou sa. Depi w elimine manzè Makaya nan mitan figi l pou w ba l nenpòt 5 katouch, voye foto ban mwen epi lè fini vin pran kòb. Ban m foto manzè, ban m adrès manzè, ban m tout bagay, lokalize m. M ap voye yo ba ou sou telefòn ou. M ap voye ni foto, ni adrès manzè, tout kote m konnen li konn baze, kote m konnen li rete, m ap voye tout ba ou. Pa gen pwoblèm non bòs. E wè si w poko ka jwenn manzè, menm fanmi l m ap fè w elimine. Se pa bon jan m leve met deyò a la, li bon. Mwen la tèlman cho la, si m pa kouri soti vin deyò a la, m t ap toufe anndan. Hoo. Bonsoir. Oh, pitit fi mwen. Kòman w ye? Vini non, vin chita non. Ou konnen Mich p ap kouche atè li menm. Mwen anfòm cheri, kòman w ye? Kòman Jeff ye? Pa nòmal. Kòman a? Fanm bagay yo sanse konplike la wi. Se pou sa m vin kote w la, pou nou ka fè yon ti pale. Pale avè m cheri. Paske de jou an jou ka vin pi grav nan men m. Fason ke Jeff ap konpòte l, se tèt chaje. Jeff menm ap di m de seri de bagay. Humm. Tankou kisa? Tankou kòman ka vin dejenere nan men w nan? Mwen m pa ka konprann. Mwen menm m pale ansanm avèk Jeff. M pale avèk Jeff, m pale avèk Jeff, m pale avèk Jeff. Pou m fè Jeff konprann ke se Bondye ki bay pitit, se pou l tann. Pou l fè lafwa, pou l tann pou Bondye ba l yon pitit. Jeff imilye m anpil nan sans sa. Andedan kay la. Jeff fè m pa manje nan men l. Li te te bay kòb pou fè manje, li te te fè manje, retire manje pou li, li pa manje. E l ap di m de vye mo, ke l konnen m s on moun, se twòp e m gaspiye vi m, m gaspiye tan m nan ranmase moun, se sa k fè kounye a m pa ka bay, m pa ka fè timoun nan. Se kòmsi fason ke Jeff ap pale, se mwen menm ki chwazi pa fè pitit. Paske depi w an afè avèk mwen menm Krimina, ou an afè avèk dyab lisifè. E m te pale, li konnen m trè byen. Wè, m te di m pa t ap travay pou ou, sa, fò m jwenn yon bon salè, m p ap fè misyon sa konsa. Makaya, depi w bay demwazèl la 5 katouch nan mitan figi l, voye foto mwen vin pran kòb. Vin pran kòb mwen. Menm Krimina w te konnen ki te konn nan geto, ki te konn tout kote, e pa li menm ki la ankò. Fò w ka wè kote m fè w vini la. Wè. Wè. Felisitasyon. Ebyen Makaya, m ap tann ou. M ap voye foto ba ou, epi m ap tann mesaj ou. M ap tann foto mò a. Pa gen pwoblèm non bòs la. Mwen ok. Kòm nan di sa. M ta swete e pa lòge jan de ka sa yo pou ap rele m fò toujou konn. M esplike w Makaya. M esplike w rezon fè w pa t ka tande m nan. Enben ok. Dakò. Pa gen pwoblèm. E okontrè se kounye a w pral plis pa ka tande. Voye mesaj ban mwen epi. Bravo. M ap fè sa. Hum. Ok. E m konnen Makaya pa konn nan kaka a moun. Titit m regrèt sa. Se pou Makaya ba w 5 katouch nan mitan figi w. M regrèt sa. Mwen menm Krimina, ou kanpe anfas Krimina, devan plan m yo, tout plan m yo, sa vle di la, tout mizè m t ap pase yo la, tout tribilasyon m t ap pase yo la, se te pou granmesi? Hein? Oh non. Fè bòkò kouche m pou m fè sa m fè a la, epi kounye a pou ta soti pou ta vin teke plan m nan, ou t ap ri m. E Jeff montre m ke se pou sa l te marye avè m. Jeff tèlman di m de seri de bagay mwen. Lòt jou, m tèlman nève, m menm arive leve m nan vizaj Jeff. Yon bagay m pa janm oze fè non. E m fin fè sa m vrèman wont, m regrèt. Leve men nan vizaj li? Wi. Sa l fè w li pa fè w anyen? Non. Ooh anben pitit di Bondye mèsi. Ban m di w yon bagay. Se vre m ka konprann Jeff gen dwa ap di w yon seri de mo blesan ki pou ta fè w fè yon seri de bagay. Men pa bliye ou se fi. Ok? Ou se fi. Ou wè gason? Anpil fi pran plezi pou kenbe kòlèt gason. Tout gason. Nan, gen de fason gason gen yon 100 milèt, yon 100 bèt ki pa pou li. Se ki lè l ye? Premyèman, pafwa yo di w lè moun nan li an ereksyon, se konsa? Li sans sa a, wi, ou pa t konn si manman w te konsa non. Sans sa a li menm li pa pou li. Sa ka rive, ou kapab wè ou madanm ou kouche nan kabann ansanm avè l, ou pa vle, ou kapab wè l sakaje w. Pou ki rezon? Paske lè sa a li gon san k pa pou li. Dezyèmman, lè fi met men nan kòlèt gason. Lè fi leve men nan vizaj gason. La ou vin met yon 100 bèt. Ou wè si moun nan pa fè w mal, li pa reyaji mal avè w, pran w leve w frap atè, mete pye sou ou, di Bondye mèsi pou Bondye ou jwenn yon gason tout bon ki pa nan jan de bagay sa yo. Pitit fi m nan sa m ka konseye w pa janm fè bagay konsa ankò. W ap pale avèk mari w, menm eseye joure, gen de mo pou w pa di gason an. Alevwa tankou pou w al leve men nan vizaj li. Wi manmi, m konprann sa w di a wi. Epitou m pa t gen sa nan plan m tou pou m te arive leve men sou li. Men bagay la m di m yo tèlman blese m, e se si depi lè m renmen avè l m pa t janm konn mennen jan de vi sa yo ke li vle mete m ladan l jounen jodi a. Sa te fè m mal m te arive leve men nan vizaj li. Sista. Freo. Sista la pa kote la? Non, li poko kote non. Sa w gen freo? Ou tankou se yon moun ki te nan goumen avèk yon moun. Men petèt li gen dwa, m pa konnen, m pa kay zanmi m non. Kay zanmi? M pa konnen, sa se sa m di. Kay zanmi? Sa se sa m di. Kiyès ki zanmi, ki zanmi Luciana bò isit? Sa se sa mwen menm mwen di, m pa konnen, m pa mache a Luciana, m di yon bagay. Sof ke, Luciana t ap pran, m pa konnen t ap pale lèd avèk mwen, mwen menm m te yon ti reyaji mal avèk li, li sòti. Sòti li sòti a mwen menm m pran san kot manman m ale. Paske m konnen le pli souvan lè l fache avè m, si l pa ateri kot manman m, ki bò l ka al ankò? Ebyen freo, ou pa oblije ap fè kout san pou Luciana non. Luciana granmoun li pa timoun piti, machin pa ka kraze l. Si w wè l pran direksyon, èske l ap bon pou li? E sista, gen yon lòt pwen m te vle pataje avèk ou, m pa konnen èske w an mezi pou tande m. Sa l ye la? Bon e, m kwè ke te konn gen yon demwazèl konn vin la trè souvan. M kwè li pa t sou zanmi pou mwen tou. Men ase alèz de ou menm pou m wè l vin bò isit la. Kiyès ki ye la? Ki sa fè kèlke tan m pa wè l la tou. Kiyès? Demwazèl wouj la. Demwazèl wouj. Li kout. Demwazèl wouj li kout? Ou pa raple kiyès? Non. Si m pa twonpe m, se Titit li rele. Titit? Wi. Sa l genyen? Ou pa renmen moun konsa? Non! M pa wè Titit non. Dayè mwen menm avèk Titit, manzè son fake friend li ye epi nou pa pale. Sa l genyen? Li pa gen anyen. Eyy. M toujou un petit peu étonné. Wi, paske ou pa konn mande pou Titit. Mwen panse se yon moun ki gen pwoblèm malgre nou pa pale prèske, men se yon moun kòmsi m pa ta swete yon bagay rive, yon bagay mal rive l. Paske toujou mande m si m pa wè l epi m wè w vini w sou chòk. M panse tankou se yon moun, tankou ou wè machin kraze l deyò a oubyen ou wè yo tire l. M pa konnen kèlkonk, m panse se yon bagay konsa k rive l. A vrè di se youn nan moun, se sa wè m te apresye anpil lòske mwen vin bò isit la. Se youn nan moun, si m vin bò isit la, li pa wè w, akèy li bay ni madanm mwen. Apresye? A wi. Kòmsi? Atitid li. Se pa yon moun pèsonèlman ki twò sou moun. Se pa yon moun pèsonèlman, si l vin la ba li pa wè w, ou vre l ap frechi antre nou. Avèk anpil sajès, se nou menm pou ofri l chèz. Wi, wi. Se konsa l ye, wi. Vwala, se sa k fè si m pa wè l. M gen tout enterè pou m ta omwen kesyone w. Oh, ok. Paske m wè, sa t ap konn fèt, ou t ap mande m pou Titit, epi depi w m pa janm tande l, m panse tankou se yon pwoblèm li genyen, e sa k fè m konsa. Ok. Ebyen li la, mwen menm avè l nou pa twò pale, nou pa twò zanmi, paske manzè te fè m yon derespektan, paske m t ap pale l pou byen, but se nan enterè l li ye, epi l te chwazi pran m, li voye m anlè li avè m, men li pran limit mwen avè l. E. Sa m di w, m kwè ke ou konnen m gen anpil, anpil apresyasyon pou ou, nèspa? Wi, m konn sa. E se menm jan tou, lòske w byen avèk yon moun, ou sipoze toleran. Jan ke mwen menm tou ou wè m toleran anpil. Si ke moun nan omwen ou ta di l yon bagay ki pa nan santiman l, oubyen tou ou santi ke l pa apresye l, sa pa fè ke ou ènmi avè l pou sa. Tout moun pa menm, Jeff. Ou wè mwen menm si m ap pale avèk yon moun, Gen fason ou ka reponn mwen, m ka toujou pale avè w, m kite w fè chwa w, m kite w fè direksyon w. Men depi w pran m, ou voye m anlòbli atak mwen, m sou pran limit mwen epi sa. Mwen ta sou fake friend li ye. M pran limit mwen. E pou sa. Pa di m ou te gen 6 zye pou li non freo. Sista, ou konn sa trè byen. Sa ou pa sa pa nan lespri m. E si te nan lespri m tou, e m t ap rejte l. Jan w ap mande pou li a la, ou menm ou wè w pa wè. Ah non. Sa ka rive 6 zye k genyen. E pa vre. E bon. Dat pou manzè gen mennaj li. Eseye eseye rele Luciana pou mwen paske mwen menm eseye rele m pa vini. M pa konn ki rezon. Dakò? Dakò freo. Ok. Kèt. Jan Jeff vin sou mwen la, se tankou se yon moun ki konn yon bagay. Ou kwè ti ptit ta gen ase odas pou l ta jwenn avèk Jeff, pou l ta pale yon bagay konsa avèk Jeff? Se youn nan rezon plis pou m rele Makaya pou l egzekite manzè pi vit toujou. Paske m sispèk sa wi. Jan Jeff pale avè m nan, Jeff pa konn pale avè m konsa. Wi, m p ap vle padone w paske ban m di w, ou ka konprann? Mwen menm ki manman Jeff, m fè edikasyon m, si l fè m yon bagay, m mete l ajenou. M kale l. M pa janm oze m yon jou pou m ta leve men nan vizaj li. Pou ki rezon? Pou lè fi leve men nan vizaj li, pou l konprann sa sa vle di. Kòm mwen deja di w deja, mwen pa jis pa kontan paske w leve men nan vizaj Jeff, mwen jis pa kontan paske se gason, gason rete gason, li pa timoun ou, se menm jan li menm si l pa chwazi leve men sou ou, ou pa gen dwa ou menm ki fi pou w chwazi pou w ap leve men sou li e nan vizaj li ankò. Fò w pa janm fè sa ankò. Jeff la li menm, bon mwen menm m bouke pale ansanm avèk Jeff pou m fè Jeff konprann yon seri de bagay. Jeff derefize tande m. Men m kwè gon jou, l ap tande konprann, l ap tande kanmenm paske l pa ka rete fè tout vi l konsa. Fò l arive aksepte, konprann ke se Dye ki bay pitit. Wi. E mwen menm m p ap janm sispann di w mèsi. Pa gen pwoblèm. Paske ou toujou la pou mwen, ou toujou ban m konsèy malgre tout bagay, ou toujou la. M pa gen mo ankò pou di w mèsi. Non, pa gen pwoblèm cheri. Si Jeff marye avèk yon fi, se pitit mwen, Jeff se pitit mwen, fi a se pitit mwen. Men sof ke antann nou. Chèche antann nou. Dayè se fi ou ye, toujou mete ou se fi devan Jeff. Ou pa ka pran pantalon Jeff pou remèt Jeff jip li. M p ap dakò w fè sa. M toujou fè sa. M toujou pran nenpòt bagay ki pase a, si se mwen menm ki fè l pou m vin kote l pou m mande l padon. Pou m sipriye l anpil. Men Jeff toujou kanpe fè sa. M ka konprann bon. Manmi, a bon met kabann. Wi, sa w konnen k pase. Ou konnen nan moman sa se moman chalè l ye. Kounye a anndan tèlman fè cho. Da, si m mete ti kabann sa deyò la, Ou ka pran ti m ap byen pran ti van m sou. Apre sa, e sante yo, tout bagay ok? Non, tout bagay ok. Ou konnen m toujou al lopital la. Tout bagay ok, okontrè. Ou pa neglije bwè medikaman yo tou? Wi, yo pa fòseman ban m medikaman non, paske lè m ale, pafwa m konn al fè ti tchekòp, kounye a m fè yon tchekòp jeneral. Ah ok. Bon, m panse ke m anfòm, yo di m tout bagay anfòm. Se sik la sèlman, yo ban m medikaman. M pran yo. M pran yo epi m mwens manje diri a, ou ka konprann. Fò evite tou. Diri k ap ede w tou se diri chofe. Ou pa evite diri k ap fè sik. Bon mwen, m evite l nèt. M evite l. Olye pou m al nan mande l padon, m evite l pito. Bon, mwen m pa twò rete non. Se yon ti vizit doktè m te pase fè w wi. Ebyen, pa gen pwoblèm nan tout fim nan. Pa gen pwoblèm. Mwen, m pa ka kondwi non paske ou konnen jenou yo pa bon. M konnen fatig nan kò w deja. Wi. Salye, salye Jeff pou mwen tande cheri. Ebyen ok, m ap fè sa. Antouka, m ap chèche wè Jeff pou m ka aranje bagay yo. Ok, ma mèsi anpil. Dakò cheri. Timoun nan ti fi w ye. Se fi w ye. Ou pa gen dwa leve men nan vizaj li. Ou pa gen dwa. Ou pa gen dwa sa ditou. Oh, anpil fi konsa wi. Presad pou leve men sou gason. Gen gason k ap kraze w. Gen gason k ap kraze w paske se fi w ye. Fi rete fi. Ou pa timoun gason an sèt, men konsa tou gason an pa timoun ou tou. Oh. Bon, li menm la tou. Kote l pran, kote l fouye tou met tèt li la tou. Kounye a la, ou tande moun nan marye, li gen mari l nan kay, pou l pati pou se mwen menm pou moun ap vin mande pou Tiziana. Alo? Luciana? Bon pitit, kote w ye? Kote w ye pou depi maten w soti? Jeff se mwen menm l ap pede mande pou ou, vire tounen se mwen menm, vire tounen se mwen menm. Jeff fin fou, Jeff fin anraje wi. Kòman sa w pa la a? Kòman sa w pa la? Ki kote w ye? M wè w pa la, ou pa anndan kay la, ou pa la. Ki kote w ye? Kisa? Oh. Oh, gen bagay m pa ka konprann. Kòman sa ou andeyò epi lèfini Jeff pa konnen? Kòman w fè andeyò Luciana Jeff pa konnen pou se mwen menm Jeff ap mande, m tande l ap rele w, li pa ka jwenn ou, telefòn ou pa sone, mwen menm li di rele w, bon menm rele w m jwenn ou, kòman fè Jeff ap rele w li pa ka jwenn ou li menm? Woy, m kwè se 2. Talè, kòman w bloke Jeff la Luciana a? Poukisa w bloke l la? Luciana, ban m di w. Ok, m ka konprann Jeff gen dwa pale, li gen dwa mande, kwè kòmsi fason l ap pale, li prèske pou bat ou, sa m pa gen pwoblèm. Men fòk ou eseye konprann Jeff tou. 2 zan maryaj pa 2 jou, pa 2 mwa. Pou moun nan fin marye avè w, hein, Pou moun nan mete w nan bèl kay sa. E moun nan pran m mete sou reskonsablite l. L ap bay manje maten, midi, swa. L ap ba w kòb w ap fè kò w bèl. Imajine w ma chérie. Fòk moun nan ka jwenn yon ti pitit k ap kouri nan kay lan tou. Fò w ka konprann li. Si l ap pale w ka konprann li. Bon kounye a men se klou pou w mete sou abse. E pa kay la pou kite. Kite kay la pa solisyon. Se chèche wè doktè pou wè si w ka fè timoun. Kòmsi la. Kounye a la. Granpapa w gen kè? Hein? Li gen kè pou l konnen w marye? E jan de paran sa yo? Poukisa w pa al jwenn manman m? Ou pa t ap ka al jwenn manman m paske w konnen manman m pa sitirèz. Moun yo konnen w marye, pou w leve pou kite kay ou, ou al jwenn yo, lè fini pou yo ranmase w yo kite w rete? Men lè w kite kay ou, lè w kite kay ou, ou bloke Jeff sou telefòn li pa ka jwenn ou, epi ba yon lòt fanm ou voye l? Ba yon lòt fanm ou voye l, lè fini l ap vin di konsa, wi nou pa gen chans, nou pa gen chans a gason, gason pa sesi, gason pa sela. Antouka sè m nan, si ou pa bezwen fè lanmò, si w renmen Jeff tout bon, tounen lakay ou tande. Tounen lakay ou tande Luciana. Jeff pa manje, Jeff fou l ap mache nan lari Senmak. Se sou mwen Jeff ap pase rèd, Jeff ap pale avè m byen di. E ban m di w yon lòt ti bagay ankò. Ou wè, ou wè, si w pa tounen lakay ou, pou ou l ap pi di. Ou wè, Luciana, Jeff atire de titit wi. Jeff atire de titit wi. Ha! Jeff pa t konn mande m pou titit. Jeff te mande m pou bèl demwazèl mwen an k konn vin la, bèl ti zanmi m nan. Oh, l byen apresye l, li byen renmen l. Enben oke, fè enbesil ou. Enben oke, sè m nan, se si w vle pran konsèy mwen, m pa fòse w pran l non. Si w vle pran konsèy mwen. Ok. Si m di l sa, m di l Jeff atire de titit. Ou kwè l pral tou rete nèt? Han! Mwen bon krimena. M ap atake nou jiskobou. Jiskobou, jiskaske m jwenn rasin nou. M ap atake nou. Moun nan leve l pati kite lakay li, kite lakay mouche li, l al andeyò, men eta l kite bagay sa yo la. Li pa menm pwòpte chanm nan menm. Defwa Jeff gen rezon a Luciana wi. Kounya sa e mwen pou ta vin fè yo pou madan marye w yo lakay mouche w, ou kite kay ou, ou pati, men eta ou kite kay ou. Mwen men gason pa renmen kote sa mwen menm. Luciana. Oh. E bon, an te menm bonswa w pa di m. Ouff. Bon, nou t ap pale epi m oblije di bonswa ankò. Kòmsi, lè m pale avè w, yo pa antre nan zòrèy ou, oubyen yo antre yo tou soti? Pa gen nan zòrèy mwen. Lè m pale avè w de sa la, ou pa konprann mwen oubyen ou pa tande? Pale de kisa? Pale de ou menm ansanm avèk Jeff, kote w t al la Lisa? An kounye a la Lisa la, pou leve w kite kay ou, bagay sa tou sal e mwen k sot netwaye l la, menm pwòpte w pa pwòpte l, kote w jwenn w ale w al andeyò? Men pa bliye w nan kay la tou. Si w ka la avè m antanke sè, si gon bagay ki pa fèt ou ka fè l tou. Oh vrèman kounye a m konnen e sèvant ou m ye? Ou pa oblije sèvant mwen pou sa. An! Pou m vin netwaye chanm ou e pa sèvant ou m ye? Kote ki gen vi, ou poko wè lè de sè ap viv, lè yo nan kay ansanm? Ki pwoblèm ki genyen? Sa se chanm mwen nan. Sa pou oblije pale de sa avè m? Talè Lisa la, ki moun w ap pale konsa a? Ak Emina m ap pale? Ki pwoblèm ki genyen? Ay fou. Lisa ok, m kite sa, sa pa enpòtan, kòm ou di m se sèvant ou m bat konsa. Sa w t al fè andeyò? Ou serye? Sa w t al fè andeyò Lisa? An kote Lisa? M pa granmoun ankò, m pa gen vi prive mwen. An, ou gen vi prive pou mwen? Wi, m gen vi prive pou ou. Oh, malgre w se sè m, se vre, se pa tout bagay, se pa tout bagay m ap regle. Ok. Men m ta swete lè dlo nan je w a se lè sa pou fè m pa konn di. Camilla bonjou ok. Deja m granmoun m te sòti, m vini. Dakò? M vini. Lesansyèl la se ke m andedan kay la. Ou pa gen anyen pou di ankò? M pa gen anyen m t ap di, m ap soti. Pa bezwen di m soti non, m ap soti. M pa gen pwoblèm non. Ou granmoun, ou pran desizyon w, pran desizyon w, kanpe dèyè l. Men ou wè lè ou gen pou kriye a, Ou pa t bezwen repete sa ankò. Ou wè lè ou gen pou kriye a, m ap la. E se si ou p ap ka vin jwenn mwen.